pa m papa. Se la m respire pi byen zanmi m. Ou konprann? E m la m trankil, a m rave nan men an la. Ban m met flow atè papa. Ou di yo ta ka la mesye. Freedom mwen an men. M do pilel. Oh! Mesye! Ou nèg ap kaka mesye. Sa ou fòkè a mò wi men. Nigga, my nigga. Homie, homie, a gen la. Yo, yo, yo. Yo, ti fanm nan frape ak di m ou te bezwen m. A gen la, zantray. M gen misyon pou ou. Sa va nan moun. Ou mèt tou kenbe. Kòman sa? Kenbe. M gen misyon. Misyon? Ou wè misye? Men li. Talè, papa. Bijou. Nèg sa toujou ap fè lèl la la. Li toujou gon vye vès wouj grena sou li. Ou wè misye? Depi w wè l e kill li. E pa jodi an non. Se yon move jwè? Misye ap bay pwoblèm nan vil la anpil man. Bay pwoblèm? Misye ap bay pwoblèm. Ala gen yon vil menm nèg ap bay pwoblèm. Mwen m pa sou fè sa ankò menm. E pa se? M pa sou fè sa, m fon poze m. Sa e misyon li ye. Depi w wè misye ap pase nan vil la, e ba l. Ba l. Li toujou ak ti bagay sa nan tèt li. Misye pa enkoni monchè. Wè, vès la. Sa kòmsi yon tatou li ye sou misye. Ou konn tanperaman misye one, two, one. Ou montre misye tou, m te kaka bal nan dèyè misye. Ou wè vès sa yon tatou li ye sou misye. Ah, yo, bro, m konn misye menn. Bon m ba w misyon sa menn. Yeah. Èske ou byen wè misye? A pa nèg pa m. Yeah. Jije, jije, a pa nèg pa m. On love, bro. Ah, bon, li pa fè kòm. Yo, bay de men. Ènmi m yo kanpe. An gwo blo konsa. An gwo blo. Pou m pa pase. Lènmi m yo kanpe. Yo bare m pou m pa pase. Sa yo ap fè atis konnen sa. Li gen plan l bas pou l ban m pase. Liza. Ou ka fè kòlè w menm. Ou genyen menm, ou genyen. Bon m vye fanm wi menn, ou bon m vye fanm wi menn. Oh, Stacy menm. Bon fanm ba w bèl timoun byen kanpe, bon bagay papa. Se pa paske w wè m mawozo, m mawon koze a menn. Paske w wè m pa ka jwenn fanm, poutèt sa ou bon m vye fanm menn. Stacy wi menn. Fanm wi menn. Kòman w wè fanm nan menn? Ou manzè a di m bonjou menn. E 250 goud pou m ba li wi menn. Ou prese E w ap ri menn. Te twòp pale la. Yè manzè di m bebe menn. E E 500 goud m ba li pou l di m bebe wi menn. Anvan menn foto m fè 3 jou sou pwofil manzè menn. E 1000 goud m ba li wi menn. Men zafè menn bay vag menn, bay la twòp pou menn, ki wap fè jere fanm sa menn? Hein? Tout sa pou manzè fè pou mwen kòb m ba li wi menn. Aprè manzè pou l di m papi menn. Fò m ba l 1500 goud. M oblije al mache mande prete kòb wi menn pou manzè di m papi, m ti papi, m vye fanm konsa wap ban m wi menn. Paske m mawozo a menn. Ou mal antre menn. Yo, son bon fanm m te ba ou a men ou mal antre, ou mal jere bagay yo menn. So li eseye yon fwa li bon epi. Manzè gen lè yon awousa li ye menn. Li pa awousa monchè, se ou ki. An tout sa m renmen l wi menn. Alò, monchè, bay vag monchè, bay vag monchè. Sa m konseye w la e kite l baz. Si w wè li twòp pou ou, ou mal kòmanse menn. M gen 1000 goud la menn, prete m 1000 goud. Sa k pase? Prete m 1000 goud monchè, m gen 1000 goud la, prete m 1000 goud monchè menn. 1000 goud monchè. Tale. 1000 goud la pou fè kisa? Moun poko di m je t'aime. Nèg Okay, kou rèd. Fanm nan poko menm di m je t'aime menm non. Fanm nan poko menm di m je t'aime menm non. Non, fò l di m je t'aime. Vwazin! Vwazin! Vwa. Bonswa. Bonswa vwazin. Kiyès ou bezwen? Dabò lakou m klotire, m gen baryè, ba benyen pou kloti lakay nou. Kote nou panse ki fè nou rive la? Èske nou gen kle? Epi m pa konn wè nou nan zòn nan vre, nou sòti. Bann delenkan nou ye? Non, vwazin ou pa rekonèt nou vwazin. Men sa nou bezwen nan lakou m? So, nou konnen nou wè w fèk vin ret nan zòn nan, nou pase avèti w. Avèti m pou kisa? Konnen, gen de bagay nou manje, gen de bagay nou pa manje tou. Sa sa konsène m? Vwazin, fò w pale byen. Non, pa gen kesyon, w ap pale byen, sa nou manje, sa nou pa manje, sa pa konsène m. Zòn sa gen mèt wi. Fòk ou saj wi vwazin. Saj kisa? On peyi pa menm gen sekirite, menm nan pote nan lakou moun, san nou pa gen otorizasyon, n ap vin di m pou m saj. Saj kisa? Pou kisa m saj lan? On peyi deja pa menm bon deja. Ann pase a laksyon menm. Aksyon kisa? Non, nou twòp pale avè w, avan se w serye w ap di ann ale. M ap tann nou. Nimewo 1, nou manje bannann ak pwason. Wi. Nimewo 2, pen ak ze. Ze a byen prepare, vwa. Nimewo 3, nou manje diri kole ak sòs pwa avèk vyann poul peyi. Sa se pwoblèm pa nou. Mwen pou mwen nou manje poul peyi. Nimewo 4, Nou manje diri ak lalo. Wi. Oh oh! Nou pa. Nimewo 5, nou manje diri ak sòs pwa kongo epi legim sou li. An se sa fè n ap antre kay moun san nou pa frape. Non, talè, talè, vwazin, vwazin, nou poko fini. Nou poko fini. Nou poko fini. E sa n pa manje? Nou pa manje mayi blanch. Wi, sa nou pa ladann menm. Nou pa penitansye. Sa pa fèt pou nou. Nou pa manje pitimi, nou pa manje gadinaj la, nou pa poul. Nou pa bay. Jan nou ye a, e pa mande n ap mande non. Nou pa ka ap mande pou n ap chwazi ki manje nou manje. Nou poko fini vwazin. Nou pa manje ble. Ble. Epi diri blanch tou, nou pa manje bagay sa. Epi anfen, nou pa manje spageti aransò. Si l gen poul omwen, n ap aksepte l. Kote m pran la? Epi vwazin, nou abòne, wè nou vin kote w an mouton. Li mal pase n ap vin kote w an tig. Pa gen pwoblèm pa nou. Nou bon dènye. Vwazin epi nou pa manje nan soukoup non. M pa konn sa n ap di m nan la. Nou pa banm gen manje pou nou. On peyi deja di deja. Ou pa wont menn? Jan m wè paran w ap fè efò avè w menn. Gwòsè jèn gason tankou w nan tab 5 toujou menn. Timoun ki te nan preskolè kounye a yo chita nan menm klas avè w. Ou pa wont? Katran nan yon klas. Kòman w santi w menn? Epi menn, m pa wè ak ki kè menn pou m ap pran lajan nan men paran w toujou baz. Ou pa janm remèt anyen menn, ou pa ka fè yon efò menn. Antouka menn, ann frape tande papa. Gad nan kare a. 5 fwa 1. 5. 5 fwa 2. 10. 5 fwa 3. 15. 5 fwa 4. 5 fwa 4. 5 fwa 4. Men devan w nan la, Zlatan men. 20. 5 fwa 5. 25. 5 fwa 6. 5 fwa 6, 30. 5 fwa 7. 5 fwa 7, 35. 5 fwa 8. 5 fwa 8, 5 fwa. Ale vit monchè. 5 fwa 8, 40. 5 fwa 9. 5 fwa 9, 5 fwa 9, 5 fwa 9, 45. Ok, 5 fwa, ann ale. 5 fwa 10, 5 fwa 10, 50. Ok. Ale, ann ale kounye a. Ale pou kò m? Wi, ale pou kò w. 5 fwa 1, 5 fwa. Kisa sa menm? Nan grenn djo la la ou di 5 fwa 1. 5 fwa 1, 5. 5 fwa 2, 10. 5 fwa 3, 15. Fwa 9, 45. 5 fwa 10, 50. Oh, bravo, bravo, bravo. Ok. Kounye a la m ap poze w san w pa gade baz. Bay san m pa gad nan kaye a? Ou pa bezwen gade monchè. Ok, ann ale. 5 fwa 4. 5 fwa 4? 20. Bravo. 5 fwa 2. 5 fwa 2? 5 fwa 2, 10. Bravo. 5 fwa 10. 5 fwa 10. 5 fwa 10, 50. Bravo, bravo. 10 fwa 5. 10 fwa 5? Aprè sou fò. 10 fwa 5. Sa twò gwo. Men si le menm bagay la li ye menm. Yo. Yo. Ou gen la menm. Ah, m gon bagay la menm, m gon jijman la, nan lave m menm. Kisa menm, ki bò? Ah, nan ale, nan ale menm, m bagay menm. Sa w genyen menm? M bagay menm, nan ale, lè w a konnen menm, m bagay moun fè. Ou pa ka di m yon bagay menm, lè m pa konnen menm, m pa konn kisa menm. Bagay la fè m mal menm, nan ale menm, lè w rive, nan lave m menm, lè w rive menm. E pou m gon kòm temwen, pou si m gen rezon, pou ka ban m rezon. Mwen te zòt, se patnè m ou ye. Mwen m toujou avè w tout bagay. Mizè pran moun pou tenten monchè. Sa k pase la? Yo, ou pa janm di m sa w genyen menm. Monchè, manzè pran moun pou tenten monchè. Pa gou pou mwen. Bonsoir chéri. Non, ou pa bezwen vin bo m non. M pa bezwen bo non, ou pa bezwen vin bo m. Ou pa respekte moun, ou pa bezwen bo m. Oh, poukisa? Ou pa respekte moun. Kiyès ki Dadi a? Dadi, kiyès ki ta rele Dadi a? Mwen m di w menn, manzè gon mòd menn, l ap voye mesaj ban mwen, m pa konn si se twonpe l twonpe, o li genlè li gon nèg lòt nèg ki rele Dadi, o Dadi ti a manje, Dadi kòman ete lanwi, konprann, manzè ap twonpe m avèk yon nèg ki rele Dadi menn, m pa ka nan bagay konsa menn. Non monchè menn. Pou sa w rele m nan menn? O pou sa, pou sa menm, ou wè l bon? Si w avè m, w avè m, men si w lòt nèg, ret a lòt nèg la. Men sa pa konsène m menm. Sa pa konsène m. E li menm wi. Se mesye a wi ala. Se li menm mwen ekri. Menm si pa rele Dadi. E Dadi. E Dadi m di l. Dadi. Wi papi, sinifi papi, li menm wè l panse se yon lòt moun mwen ekri. M pa nan bagay lòt lang a moun. W ap di m papi, di m papi pou fini. M pa nan bagay dadi, dadi, dadi. Men cheri ou menm, se sa vle di e papi ou vle di. Yo baz, wè men, pa menm bagay konsa wè li papa. Ou fè m parèt pou enbesil pa vre? Hein men. M pa men pale diskite w avè m, m pa rele dadi. Se ou menm mwen, e papi wi m vle di w. Lil Zla m rele, m rele Lil Zla, m pa rele, m pa rele dadi. Men cheri sa pa anyen non, m ka di w e papi. A men cheri m pa t konnen, m pa t konn si dadi e papi l te vle di. W ap oblije padone m. Padone ki bò? Idyo, si w wè sa m p ap padone w. Eskize m ala. Men enbesil ou, gad yon oto w fè vin pran la. M pa wonte monchè, men m pa t konn si dadi e papi l vle di monchè. Brèl w ap mouri, pa brèl w ap mouri. Eziye m. Amen. Yo janm di w la vin ede misye ban mwen. Bon, m pa konn sa misye pral fè men. Sa mwen ede misye ban mwen. Talè, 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 talè n ap pale. Zanmi. E pa ou doktè di piga w bwè kleren an men. Men sa l gen m pa ka bwè l la menm. Shit man. Sa k pase menm? Ou twò alèz. Kòman? Ou twò alèz, e pa vre? Kòman m pa ka bwè kleren? Ou chita fè manman m depanse yon pil lajan menm pou lopital patnè m, m pa konnen men sa k pase w menm? Yo voye lajan pou yo bay lekòl ou e kleren w ap achte ou vale avè l. Si m pa bwè l sa k ap bwè l? Kòman sa k ap bwè l la menm? Kleren pa fèt pou ou zanmi m. Ou wè di m piga m fimen m pa fimen menm. Ou konprann? Foli w genyen, yo voye yon lajan pou ou bay lekòl ou menm, w achte kleren ou vale avè l menm. Alèz ou twò alèz menm. M gentan achte l m pa ka jete l. Ou konprann? Ou pa konnen manman m e atè l ranmase lajan lòt bò a menm. Yo, frè m, jan m di w lan, wi. Se, a, misye menm nan, mesye. Wè baz. Jou m met yon boutèy kleren nan bouch mwen ankò, e pou m gade m nik rete, yo pa janm wè m ankò. E si w vle? M ap met kleren nan bouch mwen ankò. Ou mèt kwè m wi baz. Ou pale m pou byen m ap met kleren nan bouch mwen ankò. Enben souple, lè ou toujou gen lajan nan men w. Antouka men, nou fon pil tan ap pale papa. E kat nou te voye a men li fini men, fò w remete mwen ankò. Yo! Antouka men, pa di mwen konsa men, e lòt po machin nan, po kamyonèt la pou l voye men, bagay sa men, sa santi papa. Konprann? Paske m bezwen kamyonèt la m fè bras. Konprann nou bezwen lajan. Ah! Mesye! Ah! Boule m baz. Wap kite nou baz. Men, ekri l mwen pito men. Ou konn ekri fanm nan deja men? M konn ekri l deja men, ou konnen m sòt. Ou pa sòt monchè, ou pa vle. Ekri l mwen. Mete sale. Tale, tale, tale baz. Tale. Mete sale. Salut. Salut. Ou ekri salut a. Apre sa. Mete tu es la femme de ma vie. Kòman? Tu es la femme de ma vie. Baz, ala pa t di w e pa tu es menn. Kijan ou di? E tu es menn. Tu es la femme de ma vie. Wi menn. Epi mete ti tonton ki gen kè nan je yo. Emoji baz. Ok, apre sa. Mete Je vais passer, je vais passer quelques heures avec toi. Pran yon lòt. Sa pa bon? Non, sa pa bon. Pran yon lòt. Je veux toi dans ma vie. Je vais faire un bébé pour toi. Je vais faire un bébé pour toi. A di, mari, mari. Li pa bon? Li pa bon menm. Pran yon lòt, pran yon lòt. Ok, je vais faire. Ok, nous voulons faire une bébé. Ah. Renmen w renmen a fanm nan oubyen koze w ap koze menm? Koze m ap koze avè l. Ay, m ta fè yon timoun pou li. Mete l an franse, mete l an franse, m konnen m pa pale franse menm. Apre. Ay, tu me fais battre les cœurs. A di ou fè kè m bat. Sa vle di tout e sa pou m pran, pou m pran, pou m met nan yon bagay, he, he, tu me fais battre les cœurs. Tu me fais battre les cœurs. Ah, ok. Li pa bon? Li pa bon menn, pran yon lòt menn. Apre. Mete, je t'aime beaucoup, j'attends votre réponse. Ok. Ok. Ou fini? M fini. Epi mete mèsi. Oubyen orevwa. Epi men fò w bay fanm nan tan pou l fè w repons tou papa. Ban m tan. Oh! Kèt! M fè yon erè. Ki erè sa? Manzè ap konnen e pa mwen ki ekri l wi. Ou pral di fanm nan m ekri pou ou menn? Non monchè menn. Mwen konnen nou pa gen menm ekriti monchè. M bay sa vag tande baz pou l pa fè zen. Ou dwòl menn, ou e pwoblèm sa m gen avè w menn. Ou dwòl kolòn menn, ou dwòl, ou pa konn Kòman m dwòl la menn? Ou pa konn lè kè moun kontan, ou pa konn lè moun gen pwoblèm menn. Monchè menn, sa w gen la menn? Wa ou m pa konn si w gen pwoblèm monchè, sa w gen la menn? Blode, m pa ba w manti menn yo. Sa w gen la menn? Sa w gen la menn? Oh se Michel papa, se pa tou cheri. Men. Sa w gen la menm? Bon mwen menm non menn. Sa w gen la menm? Chè sa m gen m ta di w, m ta di w vre kouzen, men m pa fè pyès nèg konfyans ras. Pyès nèg. Pase m gon plan, m gentan gon plan. Ay lè w gon bagay ou pa ka di m w ap fè m konfyans. Pou n pale afè moun. Baz, yon timoun ou ye menn. Pa timoun monchè menn. Ou toujou sou bavade bòdè. Anben timoun pou pase pou vin granmoun wi menn. Ah monchè ou gen lè dat ou la menn. Ou gen 25 an ou poko granmoun. monchè. Ou pa fè m konfyans, se yon vye sitiyasyon, m pa ka ede w ladann menn. M pa ka ede m non menn. Sa m gen m pa ka ede w la menn? Ou pa fè m konfyans? Si w te konn fè, ou ta ede m. Ou pa konn anyen. Blode, devine sa k rive m, blode. Sa k rive w la? Sa Kati rele m, li di m maten. Sa Kati di w la menm? Blode, manzè gwòs menm. Papa manzè gwo gran tonton l gwo gang nan. Kati gwòs? Kati gwòs, blode. Madanm mwen pa konn bagay konsa. Madanm mwen pa konn bagay konsa, granmoun. Kounya la, li pral di m maryaj. M marye deja granmoun. Se Kati gwòs pou ou menn. Ou konnen m pa nan chyen. Baz, ou wè si w fè yon erè, si w fè yon erè w ap wè l. Si m di moun sa? A ou konn sa. Ou konn sa. M p ap di sa. Ou mèt gade pou w wè si w ap tande m bay la nan lari. Di m ok, ou di m yon pawòl, m di w m p ap di moun sa menn. Ou konprann? Zla. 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 Sa mwen m di w m p ap di sa w di m nan. Granmoun. M di w m pa, ou pa konnen m tripotay monchè. Ou di m, ou pa fè m konfyans se zanmi m ou ye. Granmoun. Ou di m Kati ansent. One, two. Ou di m Kati ansent. One, two. One. Ou di sa, tou m grennen bal nan dan w. M p ap di si Kati ansent monchè. Ok, ou fanm ou pou li ansent, se pa vre? Ou di w ap di m yon pawòl bon m pa di moun sa. Baz. Ou konn sa k gen? M p ap di moun sa non menn. Ou wè sa m gen la, m pa di kolòn mwen yo sa? M pa konn kisa k voye w la, mwen di w sa mwen menm. M ale avè w. M p ap di moun sa monchè. M ale avè w granmoun. Vini m pale w menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen. Ou mèt fizye m. Fizye w? Konsa? Fizye m pou m pa di sa. Message à la nation. Message à la nation. Pendant le passage du cyclone, il faut serrer tous les papiers importants. Tankou, les papiers de bœuf, les papiers de kay, les papiers de cochon, les papiers du cabri. Il ne faut pas janber les rivières qui descendent. Il faut retirer tous les animaux qui sont au bord de la rivière. Il faut bien clouer les feuilles tôles de nos maisons. Puis, il faut couper toutes les branches bois qui sont sur le dos de notre caille. Il faut acheter davantage les produits alimentaires, tels que les savons, les pâtes, les brosses, les parfums. Est-ce qu'on peut prendre les taille-ongles? Bref, passons à l'échelle hygiénique. Il faut acheter un petit sac de riz. Il faut acheter les pois du Congo. Il faut acheter les pâtes tomates et les dion-dion, les patates, les maïs, les pois, les yam guinée, les lianes panier, les lianes panier et beaucoup d'autres ingrédients. Pour se terminer, il ne faut pas oublier les baleines, les allumettes, le gaz de lampe, les piles de flash. Il faut aussi écouter les radios, car ils sont très importants. Malè avèti, ne tue pas les kokobe. Merci. Ah!